Sèl Sovè, à toi seul je veux être. Du verre brisé, puissant vainqueur du mal, la tyrannie. Affranchissant mon pauvre cœur et me donnant la vie. Ah, laisse-moi chanter mon oui, car Èske legliz la pa konn chan, hein? Je chante. Jésus n'est-il pas tout pour moi? Gloire à sa croix sanglante. Son Dieu jour après jour, il m'aime, il m'aime encore. Comment répondre à tant d'amour? Je crois, j'aime, j'adore. Laisse-moi chanter mon oui, car genoux je chante. Jésus n'est-il pas tout pour moi? Gloire à sa croix sanglante. Sans se lasser, jour après jour, il m'aime, il m'aime encore. Comment répondre à tant d'amour? Je crois, j'aime, j'adore. Aleluya. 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 Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. M pa tande legliz la k ap remèsye Senyè a. Nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ou bon pou mwen Senyè. Ou bon pou mwen Senyè. Ou bon pou mwen Senyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bondye beni pèp li maten an. E nou p ap janm sispann di Senyè a mèsi. E lè n ap tande nouvèl e de sa n ap wè avèk zye nou, e nou kapab kriye, jiskisi Letènèl nous a, e se sèl Senyè a k ka fè sa pou nou. Amèn. Pa gen lòt ki ka fè sa ankò. Gen moun ki chèche refij yo plizyè lòt kote, men malgre tout sa ke y ap chèche, yo p ap janm jwenn anyen. Amèn. E nou wè lavi se sèl sa l pote, se traka, doulè, difikilte. Amèn. Men pou moun ki nan Bondye yo, menm si bagay yo difisil, moman yo difisil, n ap toujou fè kè n kontan. E pa vre? Paske nou gen yon esperans, nou gen pou n ale ki kote? Nan syèl. Amèn. E maten an, nou pa ka di w kòman nou kontan. E nou t ap bay Senyè yon bèl adorasyon e louwanj maten an. E nou konnen deja tout moun ki ofri Senyè a tout glwa, tout louwanj, li p ap manke pa fò w tout gras. Amèn. E nou vin bay Senyè a tout glwa, li menm l ap ban nou tout gras. E se sa, nou p ap manke pa jwenn gras Senyè a. E nou kontinye pou nou remèsye Senyè a difèt ke maten an se nou k pòt pawòl e nou pa kalifye pou n ta kanpe pou n pale. Men pliske Kris fè nou gras, l aksepte nou, malgre tout defo nou yo, malgre tout inikite, tout vye peche yo, enben, li aksepte pou nou pale pou li, nou di Bondye mèsi pou sa, amèn. Se pa yon eritaj manman, ni papa, ni frè, ni sè, men se Dye ki fè sa pou nou, amèn. E se sa k fè lè nou nan kay Senyè a, nou bezwen fè kè nou kontan. David di li kontan lè yo di l pou l vin lakay Senyè a. E san nou pa pèdi tan, w ap ouvè Bib ou avèk mwen, se nan Jenèz chapit 6, n ap li dènye vèsè ki se vèsè 22, e yon lòt moun ap chèche pou nou nan 1 Wa chapit 13, n ap li vèsè 21 e vèsè 22. Moun k ap li pou nou an, l ap di nou, l ap li 1 Wa chapit 13 la pou nou. Èske nou gentan jwenn li deja? Jenèz 6, 22, 1 Wa chapit 13, vèsè 21, 22. M ap li Jenèz 20, m ap li Jenèz chapit vèsè 22 a, yon lòt moun ap li 1 Wa chapit 13, vèsè 21 e 22. Amèn. Èske legliz la jwenn vèsè a? Èske legliz la avèk mwen? Nou li konsa o non de Jezi. C'est ce que fit Noé, il exécuta tout ce que Dieu lui avait ordonné. Kiyès moun k ap li 1 Wa 13 la pou nou? Amèn. Pale byen move ak pwofèt peyi Jida a. Li di byen fò, Senyè a di ou, ou pa koute lòd li te ba ou, ou pa fè sa li te mande w fè a. Vèsè 22. Okontrè, ou tounen, ou manje, ou bwè, yon kote li te ba ou lòd pa fè sa. Se poutèt sa, w ap mouri, lèfini ou p ap antere nan kavo fanmi w. Pawòl Bondye. Amèn. Bondye beni pèp li. E selon tèks ke nou sot li la, nou retire yon tit pou ou ki di, Ere moun ki konprann Bondye. Èske ou ka di sa avèk vwazen k bò kote w la? Ere moun ki konprann Bondye. Kretyen, li pa fasil pou pèsonn konprann Bondye non. Li pa yon bagay fasil. Men, poukisa ke nou di ere moun ki konprann Bondye, se paske li pa yon bagay fasil. Nou wè gen anpil moun ki gen anpil tan nan levanjil, men ki jiskaprezan ki poko janm konprann kisa Bondye ye. Nan tèks kote nou sot li nan Jenèz la, Labib esplike nou yon nonm ki rele Noye, Senyè a te konfye l yon travay, li konfye l yon misyon. E Labib di Noye fè anpil tan l ap preche kisa? Bòn nouvèl. Bòn nouvèl la, kisa l ap di pèp la? Kite peche pou yo repanti. Kisa pou yo vin fè? Pou yo vin jwenn Bondye. Ebyen, pandan tout peryòd tan sa a Noye fè l ap preche pèp la, chak jou, pèp la te vin mechan plis chak jou. Yo te vin de mal an pi chak jou. Poukisa yo pa t vle tande Noye? Il arive ke Noye, Dye mande Noye pou l al konstwi kisa? Yon lach, yon batiman, nan kisa? Se kòmsi nan tèt mòn. E nou wè, moun k ap sèvi Bondye yo, moun ki konprann Bondye yo, se moun ki trè dwòl. Amèn! Konbyen moun ki dwòl maten an nan sal la menm jan avè m maten an? Si w se yon moun ki dwòl paske ou se sèvitè Bondye, di mèsi Senyè pou sa. Poukisa moun ki ap sèvi Bondye yo se moun ki dwòl yo ye? Yo pa fasil pou moun konprann. Amèn. Plis ke se youn ki konprann Bondye oblije dwòl. Ebyen, nan tout pakou Noye l ap preche levanjil la, pa gen pèsonn ki tande l. Vwala, men kisa Senyè a fè pou Noye, li voye l pou l al konstwi yon batiman nan kisa? Nan tèt yon mòn. Sa vle di, se youn nan aksyon ki pwouve pèp la ki di, wi, nou tout tan nou t ap di w nèg sa se t on nèg fou l te ye, se tout tan nou t ap di w se on nèg ki pa gen bon sans, se on nèg ki pa konprann anyen nan anyen, men sa l al fè kounye a la, ou pa wè kote l al bati yon lach, men nan tèt mòn. Sa vle di, nou wè, plis ke se moun k ap sèvi Bondye, nou wè se yon moun ki dwòl. Ebyen, Labib pa di ki kantite moun ki moke Noye, e pa vre? Men, lè nou ap konstate, nou wè gen anpil moun ki moke Noye, e pa vre? Pou yon moun ap preche yon levanjil, pa gen pèsòn moun ki fè l ka, vwala, men kisa l al fè, l al nan tèt mòn pou l al kisa, pou l al konstwi kisa, yon batiman pou l kouri. Batiman pa gen lòt kote, li pa gen wout pou l kouri, se nan dlo, e pa vre? Sa vle di ou wè sa se aksyon moun ki fou. Men, pou moun ki konprann Bondye a, li pa fou, e pa vre? Nou wè, malgre tout moun te ka moke Noye, men pliske Noye konprann Bondye, li konnen se Bondye l ap sèvi, enben li fè kisa? Tout sa Bondye ba li lòd pou l fè, ki diferan avèk lòm de Dye ki soti an Jida pou l ale lavil Betèl, pandan Lesenyè a konfye l yon misyon, ebyen misye kòmanse acheve misyon an trè byen, ebyen o kou de wout, ebyen kisa k pase, misye pa reyisi e misyon an. Poukisa l pa reyisi? Se paske li te konprann Bondye, men li te konprann li mwens. E m ap di w maten an, e nan tout efò ke w ap fè nan Bondye, e sa pa etonan si w ta rive wè yon moun pa rive konprann ou. Pa bay tèt ou pwoblèm paske moun sa li pa rive konprann ou. E m ap di w sa maten an, gen anpil nan nou ki chita la a, gen nan nou depi nou piti nou fèt nan levanjil, men gen nan nou se nan labou, nan salte Dye plonje l al pran nou, li mete nou la. Amèn. E gen moun se nan, si l ta pran, si w ta ba l mikwo a pou l temwaye, pou l ta di w kote Bondye pran l, an verite w t ap tris. Gen moun ki pa sibi anyen nan levanjil paske li te jwenn manman l se te moun ki t ap sèvi Bondye, li te jwenn papa l se te moun ki t ap sèvi Bondye, ebyen li fòse mwens. Men gen moun, kote Dye rantre men li pran, li ta dwe mete gan nan men l, li ta dwe mete bòt nan pye l pou l rantre pran l, men li pran l san l pa mete bòt, san l pa mete gan nan men li, li mete w la kote w chita a. Ebyen, pou rezon sa, ou oblije yon moun ki dwòl. E nou wè, gen anpil moun ki te kòmanse byen, ap sèvi Bondye trè byen, men parapò avèk presyon lavi a, parapò avèk kopye l ap kopye sou frè entèl, parapò kopye l ap kopye sou sè entèl, ebyen okou de wout li vin devye. E maten an m ap di w, si ou konsyan ou se moun Bondye, pa gade sou frè entèl, pa gade sou sè entèl ki pa vle swiv lòd Bondye, ki pa vle mache sou prensip Bondye a, ebyen pou w mache, pou w gade sou li. Paske, chak moun ki la, mwen di w, Dye pran nou yon kote diferan. Gen moun pou kote Dye pran w, ou pa ka gade sou frè entèl. Amèn. Ou pa ka kopye sou sè entèl. Paske sè entèl, se pandan Sentespri ap flannen nan sal la, epi je l vin tonbe sou li, epi l di, O, epa l te la tou. Gen, paske nou tout, gen moun ki vin la, se yon moun ki la pou fè yon mwa, gen moun ki la pou fè 2 mwa, gen moun ki vin la se 2 zan l vin fè oubyen 1 an, aprè ou pap janm wè moun sa ankò menm si l ta la. Amèn. Men gen moun ki la pou rive jisko somè. Ebyen se pou rezon sa ou oblije yon moun ki dwòl. Maten an, nou fè de remak pa rapò avèk Noye epi lòm de Dye. Pandan Dye konfye lòm de Dye yon misyon pou l ale Betèl pandan Jewobowam ap fè e li pran plas prèt li, l ap fè tout kalite salte nan tanp Senyè a, ebyen, li konfye lòm de Dye a yon misyon pou lòm de Dye a rive. Lòm de Dye a, egzakteman li fè, kòmanse fè sa Dye mande l fè a. Ebyen, okou de wout, te gon vye pwofèt ki te nan zòn nan. Pandan vye pwofèt la te la, li pa t menm prezan pandan aksyon t ap fèt. Ebyen, ki sa k pase? Pitit li vin di l, Monchè, ou konnen, gon diferans, wi. Jodi a, gon lòm de Dye ki fè diferans ant fo avèk vrè. Amèn. E se sa k fè, li pa etonan, menm si w wè pil fo yo, men pa gon fo ou ka wè san se pa nan yon vrè l soti. Amèn. Ou pa ka wè yon fo 100 dola san e pa t gon vrè 100 dola. Amèn. Menm si gen anpil fo, men gen vrè. Amèn. Gen vrè. Amèn. Mwen m pa konnen pou ou, men mwen m son vrè. Mwen jistifye an Kris. Mwen m ka di mwen m son vrè kretyen. Amèn. Jodi a, gen anpil moun ki devni bon moun epi li vin move kisa? Move sèvitè epi move kretyen. As, maten an m ap di w, si w la maten an, pa kite pèsòn e fò w devni yon bon moun pou li, epi pou w se yon move sèvitè pou Bondye, pou w se yon move sèvant pou Bondye. Pandan pitit fo pwofèt la vin di, monchè, sa nou sot wè ak je nou la, e gon diferans, yo fè ladiferans ant vrè avèk fo. Paske Jewobowam te pran yon pakèt fo pwofèt li mete nan tanp lan pou y ap mache fè dezòd. Ebyen, plis ki ap fè dezòd nan je Letènèl, Letènèl ki sa? Li toujou gon fèb lerès. Pandan li voye lòm de Dye a, lòm de Dye rive, ebyen, li kòmanse akonpli misyon. Enben, fo pwofèt la ki te la, se li pa t janm konnen, li pa t janm konprann Bondye, tankou lòm de Dye te konprann, te vle konprann Bondye. Enben, ki sa l fè nan zòn nan? Paske plis ke wa a se li gen pouvwa, li gen otorite. Ou gen pou wè lòm, vye pwofèt la, se te yon bon pwofèt li te ye oparavan wi. Men o kou de wout, lajan konn pran tèt moun yo, epi pouvwa, otorite, ògèy konn vin moute yo, yo vin devni fo. E se sa k fè ou konn ap gade, gen bon sèvitè ou te rekonèt jodi a, lè w wè l demen si Dye vle w ap mande èske se sèvitè sa ou te rekonèt, ou te rekonèt la, èske se li? Èske se sèvant sa ou te rekonèt la, èske se li? Paske poukisa? Se paske nou o kou de wout yo vin kisa? Yo devye. Ebyen, pandan fo pwofèt la sele bourik li, li pati, pandan li mande pitit yo ki kote nou wè, nou wè mesye lòm de Dye fè, ebyen yo bay direksyon kote lòm de Dye fè, men kisa k pase? E fo pwofèt la pati dèyè lòm de Dye. Lè l rive, li di, se ou menm ki vini isit? Lòm de Dye reponn, li di, wi, sètènman, se mwen menm ki vini isit. Ebyen, kisa k pase? Pandan E li di, Enben, m ap retounen avèk mwen pou manje, pou bwè. Enben, lòm de Dye reponn, li di, Monchè, m pa t resevwa lòd pou m te ni manje, ni bwè isit, ni chemen m te pran an pou m te retounen menm kote a. Enben, kisa fo pwofèt la reponn? Li di, Wont mwen menm tou, mwen se yon pwofèt. Nou wè kote l pran lòm de Dye? Mwen menm tou, mwen se yon pwofèt. Pandan l fin di pawòl sa, mwen se yon pwofèt, enben li di, bon se Dye menm wi ki di m konsa, fò m retounen avèk ou pou w al manje, pou w bwè avèk mwen lè w fini pou w pran wout la pou w ale. Enben ki sa k pase? Lòm de Dye dezobeyi Bondye. Poukisa? Li te konprann Bondye, men li te konprann Bondye mwens. E se sa k fè nou gen tit la ki di, Ere moun ki konprann Bondye. Enben ki sa k pase? Lòm de Dye retounen. Pandan lòm de Dye sou tab la ap manje, enben kounye a la Bondye pale avèk kisa? Avèk vye pwofèt la. Li di, ou konn sa k pase? Pliske ou se rebèl, ou se yon rebèl. Pliske ou se yon rebèl, enben kisa k pase? Kadav ou p ap antere nan kisa? Nan simityè kote w sòti. W ap mouri isit. Enben kisa k pase? Pandan li fin pwofetize sou lòm de Dye, Ebyen lòm de Dye pran wout li, enben o kou de wout kisa k pase, yon lyon vini, li devore mesye epi l tire misye. Pandansetan lyon an fin tiye misye, lòm de Dye, li kanpe, ni bourik ki t avèk lòm de Dye, lyon pa fè bourik la anyen, ni lyon an pa manje lòm de Dye. Èske nou enben lyon an kanpe, li rete la. Sa vle di pou tout moun k ap pase pou yo wè se yon lyon ki tiye misye, men kisa k pase, lyon an pa manje l paske pliske te gon pwofesi, te gon pawòl ki te relache, ebyen kounye a la kisa k pase, lòm fo pwofèt la vini, li vin pran nouvèl, lyon an pete fyèl lòm de Dye, ebyen kisa k pase, lòm de Dye pa antere ki kote, kote l nan simityè zansèt li, kote l ta dwe antere, ebyen kisa k pase, Lòm de Dye dezobeyi, piske l dezobeyi, enben, li rete la. Enben, nou wè ki diferan avèk Noye. Pandan tout moke yo moke Noye, pandan tout sa yo di de Noye, enben, ki sa k pase? Pliske li konnen se Letènèl dèzame l ap sèvi, e se Dye ki pa gen lòt dye sou tèt li, enben, tout sa yo di l fè, ki sa l fè? Li fè l pye a la lèt. Enben, ki sa k pase? Li reyisi, ki se diferan avèk lòm de Dye ki te konprann Bondye, men li konprann li mwens. Maten an, kisa m ap di w maten an? Ere moun ki konprann Bondye. Bondye se pa yon èt w ap, pèsonn ap fin konprann vre. E pa vre? Nou p ap janm ka fin konprann. Menm si nou ta fè tout sa pou fè pou nou ta konprann Bondye nan dimansyon ke nou ta dwe konprann li an, nou p ap janm fin ka konprann li. Men nou ka konprann yon ti kras de li. Jodi a, nou wè nan sèvitè nou, sèvant nou yo, yo te gen bon atitid. Nou konn wè moun ki devye, gen sè ki te toujou konn vin nan sèvis li alè. Gen frè ki te toujou nan tanp lan alè. Gen moun ki te toujou ap chèche Bondye e jiskaske pou l te kapab jwenn li. Men, ki sa k pase parapò avèk yon frè ki konprann Bondye mwens? Enben, kounye a la, li kòmanse kopye sou li. Pandan sè a di, A, men se ou k ap vin ranje sa. Pandansetan, tout moun ap vini nan lè yo vle. Poukisa ou pa fè menm bagay? Gen moun, gen jèn fi la ki te konn mete jip yo ra pye tè pou yo te konn vin bagay. Parapò avèk yon lòt zanmi, li gade, li wè kounye a la k ap mete ti bout jip la. Enben, pandan l ap vini, l ap bagay, epi sa w tande a, ki sa k pase? Li vin enfliyanse sou li, li pa kontinye mete l ankò. Gen jèn, gen madanm marye tou ki te yon egzanp pou lòt moun. Enben, parapò avèk yon lòt sè ke l gen bò kote l, parapò avèk konpòtman li, atitid li, enben, ki sa k pase? Li kòmanse chanje. Enben, nou wè gen mesye marye tou ki te onèt, nenpòt moun te kapab fè yo kredi. Enben, ki sa k pase parapò avèk yon lòt moun? Enben, ki sa k pase? Yo arive chanje. Maten an, ou menm ki se pèp Bondye, ou menm ki se pèp chwazi Bondye, pèp rachte Bondye ki koute l chè. Yo di se ras eli, Pyè prezante di se nou menm se ras eli nou ye, se moun ki chwazi. Nou se yon pèp aki nou ye, nou pa nenpòt pèp. M ap di w maten an, aprann obeyi avèk lapawòl de Dye. Maten an nou t ap aprann yon leson ki di pou nou obeyi, obeyisans, se pa vre? Li t ap pale nou de obeyisans. E nou wè obeyisans lan, pastè te byen pale avèk nou maten an, gen moun ki ka obeyi nan bagay negatif. Se pou nou toujou bat pou nou obeyi nan bagay ki pozitif. Paske tout sa ki revyen avèk Bondye, enben ou bezwen obeyi avèk kisa? Avèk li. E lè sa, w ap wè rezilta. E nou di. E nenpòt sitiyasyon ou te ka twouve w nan lavi, sa se chwa w li ye. Amèn! Se chwa pa w li ye. Eseye pou w fè bon chwa. E nou wè nan Detewonòm 30 lan, nou wè pawòl ki relache, malediksyon, benediksyon, lavi, lamò. Dye pwopoz mwen menm avèk ou pou nou chwazi kisa? Lavi. Li di lè nou chwazi lavi, N ap viv ansanm avèk kisa? Avèk fanmi nou. Amèn! Lè mwen avèk ou nou chwazi lavi, n ap viv avèk fanmi nou. Maten an, m ap di w, pa kite anyen twouble w. Pa kite anyen boulvèse w ki pou fè w pèdi prezans Bondye. Lè Bondye pale avèk ou, se pou w konnen se Bondye ki pale avèk ou. Bondye pa lòm, li pa konn chanje lide, e sa l di ak bouch li, l ap akonpli l avèk men l. Maten an, m ap di w, fè kè w kontan. E ere moun ki konprann Bondye. Lè w konprann Bondye, ou vin devni yon moun dwòl. E menm si w dwòl, pou moun ki manke konprann Bondye menm jan avèk ou, pa bay tèt ou pwoblèm. Jodi a, pandan w ap chèche mwayen pou fè moun plezi, enben kisa w ap fè Bondye fache. Pito moun fache avèk ou, men se pa Bondye ou fè fache maten an. Maten an, m ap di w, fè kè w kontan. Fè Bondye kontan avèk ou menm si moun fache avèk ou, paske pandan moun ki pa konn Bondye ap pase moute, ou menm ou pa oblije pase moute menm jan avèk yo, oblije pase desann. Pandan moun ki pa konn Bondye ap pase desann, ou menm ou oblije pase moute, paske nou se menm kabrit, men nou pa menm plimay. Amèn. Fè kè w kontan maten an. Fè kè Bondye kontan, menm si moun fache avèk ou, e w ap wè laglwa de Dye nan lavi w. Ke gras Bondye beni w.